Bonswa, bonswa a tout moun ki pral gade ti videyo sa. M fè ti videyo sa pou m di Bondye nan syèl la mèsi. Dezyèm moun m ap di mèsi, se pastè Sadrak ki son papa pou mwen, m ap di l mèsi anpil. Jounen jodi a, m ap pran san m, m pran tan m fè ti videyo sa pou m di l mèsi. E l ap konprann sa tou. Paske travay l ap fè a, son travay ki pa gen pri. Son travay ki pa gen pri ankò. Soti Ayiti rive Meksik, bagay yo pa t fasil ditou, ditou, ditou. Sitou mwen menm. Se nan dènye vòl la m vini ki te 29 oktòb 2023. Tout moun ka konn de kisa m ap pale a. E sitou pou moun ki soti Chili, Brezil. Moun sa yo sibi anpil, anpil, anpil. Gen nan yo, paspò yo pèdi. Gen nan yo, pye yo kase. Gen nan yo, madanm yo mouri nan raje a, yo mouri nan raje a, yo mouri nan dlo. Dlo a ansanm avè yo. Si peyi n te ofri n yon bagay, nou pa t ap riske vin konsa. Jounen jodi a, m fè ti videyo sa pou m di papa sa mèsi anpil. Jounen jodi a, si m ka New York, se gras a papa sa, ki se pastè Sadrak. Tout moun ki pran wout sa, tout moun ki konn doulè wout sa, ap konn de kisa m ap pale a. Se pou sa, m ap di papa sa mèsi anpil. Paske mwen menm, m resevwa pakèt difikilte sou wout mwen, sou chemen m. Si m ka New York jounen jodi a, se gras a papa sa, se pastè Sadrak. Tout moun konnen l. Depi se Ayisyen w ye, w ap konnen l. Depi w pran wout sa, w ap konnen l. Paske mwen menm, jan m t ap soufri, nan pwoblèm mwen te ye, se papa sa Bondye te voye sou wout mwen, sou chemen m, ki te retire m nan pwoblèm mwen ye a. Si m ka New York jounen jodi a, se gras a papa sa, se pastè Sadrak. M ap di l mèsi anpil ak tout fanmi l. E m p ap janm sispann di l mèsi. E Bondye beni l. Bondye ap kontinye beni l. Paske travay l ap fè a pa gen pri. Mwen pa ba l yon goud, men jodi a, mwen New York. M ap di l mèsi anpil. Paske l te tande pwoblèm mwen. E li ede m ladan. Bondye pale nan fon kè l, li ede m. Jounen jodi a, si m ka New York, se gras a papa sa. E m ap di fanmi m mèsi anpil, anpil. Yo te toujou la pou mwen. M ap di yo mèsi anpil, anpil. E travay pastè Sadrak ap fè a pa gen pri. Jan m t ap soufri, jan m t ap dòmi. Jounen jodi a, li retire m nan pwoblèm mwen te ye a. M dòmi sou pon Renosa, sou yon moso tapi. Fredi lan kò m. Lapli lan kò m. Jounen jodi a, si m New York, se gras a papa sa ki te la pou mwen. Pase travay l ap fè a pa gen pri. Mwen pa ba l yon goud, men jodi a mwen m ap viv New York. M ap di l mèsi anpil. E se yon papa ki gen bon kè. Se pa sèl mwen menm li retire nan pwoblèm sa. Se pa sèl mwen menm li ouvri pòt sa pou yo antre ladan. Gen anpil moun li fè sa pou yo. E papa sa, m ap di l mèsi. E mèsi p ap sifi pou m di l. Pase pou pwoblèm m te rankontre sou wout la, sou chemen. M te rive yon kote m pa t gen souf ankò. Men Bondye te la pou mwen. Li te ban m fòs. Mwen te rive Relosa. Lè m rive Relosa, se papa sa a ki vin sou wout mwen, ki delivre m nan tout pwoblèm m t ap andire yo. Mèsi anpil, papa. Mèsi p ap sifi pou mwen di w. Se poutèt sa, mwen fè ti videyo sa a pou m di papa sa a mèsi anpil. E mèsi p ap sifi pou mwen di l. E m p ap rann li ni engratitid, e m p ap ni manke l respè. Mèsi anpil, papa. Mèsi anpil, pastè Sadrak. Travay w ap fè a pa gen pri. Se yon travay ki ede anpil moun ki nan difikilte. Se yon travay ki ede anpil moun ki t ap soufri. Mèsi anpil, papa. Respè pou ou. M ap koube m byen ba devan w jodi a pou m di w mèsi anpil, anpil. Ke Bondye beni w, ke Bondye toujou beni w.